te fè m tonbe si m potko di w sa. Depi maten la m pran. Julissa! Lexil! Bon, ton piwili pou ou la, wi. On piwili m jwenn. On piwili m jwenn nan lari a senpleman. M pote on piwili pou ou. Gen zen nan vil la. Kote l tann dat sa? Sa Ki dwe sou w la? Sa e pa dlo w ap soti yo? Gade, gade soulye a. Gade, gade. E se pa dlo w ap soti ou non m pran met sou w Julissa. Papi jodi a se fèt ton besti m potko di w sa. Fèt ou besti ou potko. M pral nan fèt besti a. An, ou pral nan fèt besti m pa konnen Julissa gentan mete peri bay nan le sa fè makak mete.